Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou kote ke mwen pral pale ansanm avèk nou pou mwen kapab fè nou konprann ke mwen touche osi pa rapò avèk maladi sa ki ap fè anpil aktyalite deyò a. E se nan sousi sa a mwen chwazi fè yon ti videyo pou m kapab di nou rete veyatif, toujou tande radyo e anplis tou tande konsèy ke yo ba nou yo. Yo di nou lave men nou a chak fwa ke nou soti nan lari, toujou fè sa, lave men nou chak fwa ke nou soti nan kontak ansanm avèk yon moun. E yo di nou itilize yon pakèt bagay. M panse ke si nou tande konsèy yo, l ap vrèman itil nou. So, kontinye tande enfòmasyon sou chak bagay ke nou tande. So, pa tande sèlman sa k ap sikile yo, men enfòme. So, mwen te vle fè yon ti mesaj pase kote ke pou m ap di nou rete veyatif, pa kite sa twò deranje nou, paske si nou kite sa deranje nou, e tan, kòm m te ka di sa, mantalman, menm si ou pa gen maladi a, so w ap santi ou pa twò byen, but just fè nouvèl, epi fè sa ke yo di nou fè yo. Epi si toutfwa gen posibilite pou rete anndan lakay ou, rete anndan lakay ou, pa sòti, si toutfwa gen posibilite pou manje, etc. So rete lakay ou, pa sòti. Sa ap evite ke ou fè kontak ansanm avèk moun ki genyen. E si ou konnen yon moun ki genyen li, swiv prevansyon yo pou kapab konnen kisa ke ou dwe fè. So, m ap di nou tout ki sou chanèl la, mwen vrèman, vrèman, vrèman swete ke nou tout ki pral swiv videyo sa, nou vijilan e nou tande tout konsèy ke yo ba nou yo, afen ke pou nou kapab retounen gen yon lòt nòmalite nou, pou nou kapab retounen gen peyi a menm jan l te ye avan. So, mwen espere ke ti videyo sa te sèvi nou. M te vle di nou kòman nou enpòtan pou mwen, e se nan sousi sa ki fè m te chwazi fè ti videyo sa. Babay tout moun, n ap jwenn mwen ankò pou yon pi bèl e pi bon videyo. Mwen renmen nou.